Ok, e nou apèn rive la. Nou vini jodi a nan casting Widiana, fanatik Haitian Star Magazine. E jan m te pwomèt nou, m te di jodi a m ap vini e pou n vin bay Widiana love la. Pou n vin wè kisa ki pral fèt. E bon, anpil wout. Nou sot pran anpil wout la pou nou rive la, men kanmenm se travay la n ap fè, nou oblije vin la. M pral eseye antre anndan la pou m wè kòman bagay yo ye. Èske se yon bagay ki pral byen pase oubyen èske gen anpil moun? Sa k gen nan vil la la, èske nou anfòm? M kwè jodi a la nou pral wè tout sa ki gen pou fèt nan casting Widiana, èske nou Best casting Widiana. Yon best casting e ke nou pral wè nan mwen pi devan nou pral wè kisa ki gen ladan. Bèl bagay. Kasa. Kasa bebe m, kasa mon amour. Ah Jezi, m byen kontan. Amou m tou, ti cheri m tou. Ay. Haitian Star Magazine nou deja la e n ap ret tann jiska prezan bagay yo poko kòmanse. Li deja pral fè midi la, bon depi 11 è Widiana te di pou n la, nou gentan la e nou wè gen anpil anpil moun ki la e m pa konnen Aby si w ka pran moun sa yo ki la, gen anpil anpil moun e nou pral eseye la fè ti pale avè yo pou yo di nou kòman e sa ye pou yo menm e kisa k pouse yo menm vin patisipe nan casting sa avèk Widiana. E ban n kòmanse isi Aby, ann kòmanse la. Sa k ap fèt baz? Ah bonjou. Pale fò wi menn. Ah pa gen pwoblèm monchè. Sinon ou p ap pase casting nan non. Pa gen cho. Yeah, e sa k genyen e kòman w ye e kòmsi menn èske w se youn nan nèg ki pral patisipe nan casting nan? Wi. Ok. E kisa k pouse w menn pou t al enskri pou vin patisipe nan casting sa? Bon e paske m te sou Facebook epi m rankontre avèk afich la epi sa vrèman enterese m epi chans pou mwen se nan zòn nan la Boca Chica ke Widiana ye e tou prè m nan epi se sa k koz mwen la jodi a. Ok ok men èske w kòmsi menn yo gen eksperyans nan sinema deja? Non. Ok ok. E Aby, n ap oblije ok mèsi baz. E ann pran misye menn sa k ap fèt? Yeah nèg anfòm wi. Ok kòman w rele? Barthélemy Monod. Ok ok ou pral patisipe nan casting nan? Wi. Ou gen eksperyans nan sinema deja? Non, m pa gen eksperyans deja non. Se premye fwa ou pral fè eksperyans? Wi premyè fwa. Ok kisa w ap espere de casting sa? Èske w panse ou pral pase oubyen èske w panse menn yo ou just vin la pou fè wo? Bon m panse kanmenm m pran yon chans kanmenm paske sinema se yon domèn m renmen anpil. Ah ok ok. Sa k fè m te deside vin patisipe nan casting nan. Ok kisa w ap di avèk Widiana menn ki ba nou posiblite jodi a pou n jwenn chans menn pou n patisipe nan yon casting? Ou pa janm konnen, ou gen dwa se ou ki pral aktè prensipal nan pwojè k ap vini an menn. Bon m ap di mèsi avèk aktris la paske pou bon travay l ap fè. M panse ke se yon bon jès kanmenm. Ok ok anpil respè. Bon Aby menn e fò n pran yon demwazèl tou pou n wè kòman bagay yo ye. M pa konnen si ou vle fè yon ti pale cheri? Non de tout fason w ap pale talè paske depi w la e m panse ou pral patisipe. Ou vle pale? Yeah yeah sa k ap fèt? Nou poze. Misye ki pral bandi nan pwojè a tande. Misye deja bandi nan pwojè a. Sa k gen baz kòman w ye? A tout bagay anfòm ye. Kòmsi menn yo ou abitye nan sinema deja menn? Non sa e premye eksperyans m pral fè. Premye eksperyans. Alèz. E kòman w santi w menn? Ah monchè m santi m byen paske m ap o kè de rèv mwen. Ou alèz pou sa w pral fè a la? Pa gen strès pa gen anyen. Anpil moun anndan la papa. Pa gen strès pa gen strès. Pa ka gen strès menm. Kòman w rele? Non pa m se Clarens. Ki non atis la? Kakou Fòkè. Oh shit wè misye konplè menn. Misye premye fwa l pral patisipe nan casting men non atis li gentan prepare tout bagay nèt. E pa nèt map priye pou sa tou. Monchè menn m swete w bòn chans menn ke w bon nan casting nan. M resevwa l o non de Jezi. Anpil respè. Bon e mezanmi tout nèg yo vle pale m pa vle fè video a twò long paske w konnen gen anpil anpil bagay nou pral fè. M pa konnen si gon bagay ou vle di, di l prezante w epi di yo. Nou konnen l deja, non pa m se Sonel, non atis la. Nou pa konnen l deja, nou pa konnen l deja. Nèg sa yo k la konnen l. Non atis la se Black la. E nou di Bondye mèsi paske nou la. Paske si w wè nou la, se yon bagay nou vin chache. E nou konnen sa n vin chache a nou vin, n ap jwenn li e n ap di mèsi a Widiana ki ka fè e ki te ka kreye casting sa, menm si nou poko patisipe ladann deja. Men nou konnen kanmenm n ap reyisi. E n ap rele yo pou yo, e yo n ap tann. Nou mèt rive sou yo, mèt rive sou yo. Yeah, e n ap eseye pou nou wè si n ka fè yon ti pale avèk medam yo. Bon, m pa ka kite nou kanpe nan solèy, vin nan lonbraj pito, hein. Bonjour les filles. Bonjour. Kòman nou ye, kòman nou ye? An bonswa, bon, li gentan midi. Li gentan midi edmi. Ok. E nou tout ki la, nou vini pou nou patisipe nan casting nan. Nan casting Widiana. Ok. E èske nou gen eksperyans deja nan sinema oubyen èske se premye fwa nou pral? Bien sûr que oui. Oh, nou konn jwe deja? Wi. Ok. E kòman w rele? Tabitha Joseph. Tabitha Joseph. E ou patisipe nan pwojè ki sou YouTube deja, pa vre? Wi. Nan ki pwojè ou patisipe deja? M patisipe nan plizyè pwojè. Ok, ok. Egzanp, mwen patisipe nan yon pwojè la, li rete yon sèl epizòd pou l fini ki se Pouki se fòt mwen. Ok. Men kisa k pouse w menm pou ta al enskri nan casting sa? Sa k pouse m vin enskri nan casting e paske m santi m gen talan lakay mwen, m bezwen yon bon pwodiksyon pou m stab. E m rete kwè ke m ap bon paske pou sa m vin la. Ah ok, sa vle di ou asire w ke la pa gen pa bon. Non, ou gen eksperyans deja men m panse. M kwè sa. Ok, ok. Bon, m swete w siksè. Ban m eseye pran lòt bèl demwazèl sa pou l di nou. E bonjou. Bonswa. Ok. M toujou ap di bonjou, pa fòt mwen. Depi m wè fi m timid e konsa m ye, fanatik Haitian Star Magazine nou konn bout mwen trè byen. E kòman w rele? Darline. Darline. Ou gen eksperyans nan sinema deja? Wi. Ok. E bon, ou vin la jodi a, ou vin patisipe nan casting Widiana. E kisa k pouse w vin patisipe nan casting sa? Paske m santi m gon talan lakay mwen. Paske m santi m gon talan lakay mwen. Ok, ou santi w gon talan, ou vle talan kòmsi rive pi lwen. Wi. Ok. Ou ka site non kèk nan pwojè ou patisipe deja ki disponib sou YouTube pou moun yo ta gade, Darline? M gen yon chanèl YouTube, m toujou fè ti videyo m lage sou li, epi m te patisipe nan yon pwojè, non, e pou yon feyton, moun nan te jis fè yon ti videyo ki se Wa Gagi 509, sa 98? Nou tout te ladan. Yes, nou tout te ladan. Ok, e ban m kite chak grenn medam yo prezante yo, aprè sa m pral gen yon kesyon pou yo tout la an jeneral. Ann ale, m pa konnen demwazèl prezante w. Bonswa, non pa m se Sabiana. Mwen gen yon, mwen gen chanèl, mwen gen yon feyton sou li ki rele Pran konsyans de eta w san pitye. E mwen vrèman renmen epizòd, mwen gen, mwen te lan lan gwoup depi Ayiti, mwen te lan Wilmix, epi mwen se yon mannken tanbyen. Tout sa. Ok, e ban n pran lòt demwazèl la pou l prezante l. Bonsoir, non pa m se Mirlou. Mwen kontan la jodi an. Rezon ki fè m la jodi an se paske kè m ouvri pou sinema. E anplis, m konn patisipe nan feyton deja, ki se Pran konsyans de eta w, se ou ki koz, epi diskisyon pa fè bonè yon relasyon. Ok. Bon, nou ka konstate, majorite medam kòmsi menm ki vin la, ki vin patisipe nan casting Widiana, se yon seri de medam ki gen eksperyans deja nan sinema. Bon, sa pwouve nou ke yo vrèman kòmsi bay Widiana anpil valè, si moun nan kòmsi gen eksperyans deja, li chwazi vin patisipe. Mwen, m te atann m ta pral jwenn yon pakèt jèn la ki pa ko, yo fè pyès eksperyans, ki gen dwa, m te kapab di, anvi antre nan sinema. E m pral poze nou yon kesyon, yon kesyon pou nou tout la, m panse nou chak ka gen yon repons nou vle bay avèk kesyon sa a. Kisa menm ki pouse nou antre nan sinema? Kisa n ap espere de sinema? Kiyès k ap kòmanse avan? Ok. Mwen menm sa ki pouse m nan sinema e paske depi m ap grandi kòmsi depi m ap depi lè m ap swiv moun k ap pwodui yo e kè m m toujou gen yon kè ouvri, m toujou anvi sa. Men lè m lè m di w m anvi, m anvi ladann nan, m gen yon kote m fikse, m gen yon kote m vle rive ansanm avè l men rezon ki koz m poko ka rive kote m vle rive a se paske m poko janm ka jwenn kòmsi yon gran pwodiksyon, kòmsi ki koni pou tout moun ta konnen men m espere ke m reyalize rèv mwen yo kanmenm. Men èske kèlke pa nou pran kèk fòmasyon pou sa oubyen nou just fè l paske nou santi nou gen l anndan nou? Ok, nou konn pran ti fòmasyon dèfwa wi, menm si se pa gran, ou konprann, menm si se pa gran men nou pran ti fòmasyon dèfwa men kanmenm m panse detanzantan si nou jwenn yon pi gran, n ap swiv yon pi gran, m panse nou ka avanse. Ok, e kiyès k ap reponn an dezyèm? Se toujou menm kesyon an. Ahan. Wi, mwen menm mwen renmen, mwen renmen sinema depi, depi tou piti. Paske mwen toujou ap fè eksperyans sa an tèt mwen, dèfwa m ap gade, lè m ap gade tèt mwen nan miwa, toujou fè ti jès avèk kò m. Paske mwen te lan Wilmix Prod Haiti. E mwen te toujou ale lan, ale lan tounaj bagay sa yo. Malgre nou, mwen potko sòti. Yo potko sòti epizòd la nan dènye tantatif. Akoz ke te vin gen yon kontraryete epi m pa t kontinye. Men mwen vrèman renmen l. Mwen pa renmen l jis pou pou renmen. Mwen pa renmen l paske yon moun fè l, mwen renmen l. Jis sa lan mwen menm depi lè mwen piti, jis mwen vle gen yon kote mwen vle rive avè l. Epi tou mwen vle yon modèl pou tout lòt tou ki ta gen ide pou yo fè l epi yo timid, yo pa ka devlope talan yo. Ok. Apa de lanmou kòmsi men ou genyen pou sinema, èske ou konn wè w kòmsi kòm yon moun ki pral viv de sinema, kòmsi ki pral antre kòb e pou reyalize tout sa w gen pou reyalize nan vi w? Wi, dayè depi w ap chache, fòk ou espere kanmenm. Paske ou pa ka jis rete konsa pou m di m ap fè yon bagay, m ap jis fè l pou fè. Fòk ou atann a yon bagay. Ok. E bon, e m ka konstate la Aby men, anpil moun la prèske san kachnen. E fò nou itilize kachnen paske nou konnen sa vrèman, vrèman obligatwa. M pa konnen kiyès ki vle reponn ankò. E bonjou, bonswa, sa depan de lè w pral gad videyo a. E non m se Dimanche Janine. Rezon k fè m vin nan casting nan jodi a la, se paske m gen yon talan, m gen yon talan anndan m. E depi ou moun ou konn jwe, ou konn jwe teyat, tankou legliz, bagay lè w te lekòl, li fasil. Alò m poko gen eksperyans nan sinema. Men m panse jodi a la m vini, alò m pa vin pou pèdi, m vin la tou, m vin la tou genyen. M pa vin pou pèdi. M te konn ap swiv Ginou Mondésir, lòt ankò, Ana, Anne, m te konn ap swiv. M te konn toujou di ou, atis sa yo se modèl mwen. Alò jodi a m vin la, lè m te tande Widiana te lanse casting nan, m te santi se te yon jwa k t ap debòde nan kè m. M te di, fò m ale nan casting nan. Alò, se rèv mwen, se pou m yon gran aktris menm jan avèk tout lòt yo. Menm jan avèk tout lòt yo, se rèv pa m. Alò m kontan la, epi m kontan rekonèt ou tou, m kontan kwaze w kòm la premyè fwa. Mèsi. Sa vle di san dout ou konn swiv Haitian Star Magazine. E gen yon lòt moun ki poko reponn. Se te menm kesyon an, paske, ah ok, kiyès ki potko reponn, ou menm? Ok. Yon moun ki poko reponn nan pran. E m te di sa deja, mwen se. Gade, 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 talè, talè, Aby. M vle pou ban m yon tek depi anba pou monte anlè, pou m wè kòman medam yo klere menn. Yo, pran sa. Ok, m te di sa deja, non pa m se Zaline. E sa k fè m la jodi a, se paske m renmen sinema. Depi m tou piti, m te kòmanse gade yon sinema ki te rele I Love You Anne. Epi m santi m di konsa, ah, m renmen sinema wi, m renmen l. M konn gade l nenpòt 3, 4 fwa. Epi tou, m kòmanse ap gade lòt sinema tankou Jeff 3 Wa, e sa k te pase nan yon premye fim li te fè. Epi tou, m jis, m renmen sinema. M gon chanèl YouTube, pafwa m konn di konsa, m konn gen moun ki envite m al jwe. Lè m ap pale kèk moun bagay sa yo, di konsa, oh, ou pa pa anyen bagay sa yo, m jis vle fè yo wè ke demen si Dye vle, sa yo pa t vle wè, li ap wè. Sa vle di ou pran kòmsi pawòl yo di a kòm yon defi. Men m pa espere, m pa swete kòmsi ou pran l pou yon defi sèlman e pou w al fè moun wè. M espere w al fè yon bagay kòmsi ki nan sans ou, yon bagay. Li nan sans mwen, m renmen l. Paske yo di m konsa, m pa kapab. Ok, ok. Mèsi anpil medam. An gwo, se te yon ti pale avèk kèk medam ki vin la pou yo patisipe nan casting Widiana. Bon, jan n ap gad bagay yo la vrèman gen anpil anpil moun. E konbyen kòb casting, enskripsyon te fèt? 1500 peso, si m ta pran pou m konte moun ki anndan la, bon Widiana, ou gen bagay nan men w, m panse w ap gen bagay pou di avèk Haitian Star Magazine aprè. N ap tounen talè. T'aime. Waouh, je t'aime, je t'aime. Non, m pa dakò. Non, w ap kraze biznis la, w ap kraze biznis la. Biznis, ban m di w bagay. Si, non, pa fè m bagay konsa. Hey, oh, pa ka bay li konsa. Ok, ok, ok. Vini non, vini, vini. Ok, bay non nou, bay non nou, jan gade je an. Stéphanie, Stéphanie, kisa ankò? Yeah, l apèn fache. Ok. Si w te di m w ap gade pou mwen, m pa asepte. Men bon m di w, Milou se yon moun m te vle evoke deja. M pa t vle di w sa. M te bezwen sou sa tout bon. Ou konprann? Ou panse w ka refize yon moun tankou m? Apati de jodi an, pèmèt mwen di w sa, se ou k pran nan plas sa. Oh wow! Ok? Pwouve m sa. M pwouve w sa. Ok. Li vire bouch li.